Èske pwogram Joe Biden nan pral pran fen? Bon, paske gen anpil pale anpil k ap fèt sou kesyon pwogram sa. Yon kote anpil anpil moun ap kritike pwogram nan, yon lòt kote gen anpil lòt moun k ap di ke pwogram sa li vrèman ede fwontyè ke Etazini pataje avèk Meksik yo, paske li diminye efektif imigran ki konn rive sou fwontyè yo de fason ilegal, ki konn travèse fwontyè Etazini, Meksik yo, donk pou yo kapab rantre nan peyi Tonton Sam nan. Donk, kòman sitiyasyon an ye e nou pote anpil enfòmasyon pou ou e ou menm ki ta swadizan rantre nan peyi Etazini pa mwayen pwogram sa. Paske pwogram nan gen anpil, anpil eta ki leve kont pwogram sa, paske yo twouve ke se pa nòmal kantite imigran sa yo, yo pa ka aksepte sitiyasyon sa konsa, fòk yo leve kanpe kont pwogram sa e Joe Biden mete sou pye a pou 4 peyi yo. E yo presize, yo plis fokis yo sou 4 peyi ke Joe Biden te bay aksè pou rantre nan peyi Etazini pa mwayen pwogram nan. Poutan, pwogram parole sa a, li pa sèlman pou 4 peyi sa yo ki twouve yo nan Amerik lan, men li pou imigran ki soti nan peyi Ikrèn yo tou, men w ap jwenn ke repibliken yo, yo pa kritike oubyen yo pa pale kont imigran sa yo k ap rantre pa bann e pa pakèt nan peyi Etazini. Bonjou tout moun, bonswa. Non pa m se Jean Phébé, nou kontan pou nou kapab pataje avèk ou detay sou kesyon pwogram Joe Biden nan e anpil lòt detay toujou. E nan videyo sa a, pa neglije reste jiska la fen videyo a. Non pa m se Jean Phébé. E yon lòt kote genyen vwayaj Nikaragwa. E anpil moun toujou ap poze kesyon, èske vwayaj sa a, vòl chatè sa yo pral rete e p ap tounen menm jan ke l te ye otrefwa yo? Anpil moun ki te deja vwayaje santi yo ranpòte yon viktwa ki pa piti paske bagay yo vin vire tèt anba e gen anpil nan Ayisyen sitou ki an Ayiti ki te deja bay lajan avèk raketè yo, avèk ajans de vwayaj yo, prèske nou wè ki rantre nan tou, ki pa pale de kesyon vwayaj Nikaragwa tèlman, e pa rapò avèk vòl chatè sa yo ke yo bloke. Yo pa sèlman bloke vòl chatè pou Nikaragwa, menm Brezil e nou jwenn ki bloke. Malgre ke raketè yo tou, ajans de vwayaj yo toujou pale de vòl chatè k ap òganize, k ap vin, k ap pral chèche moun an Ayiti. Donk, se pa yon bagay ki konfime a 100 pou 100. Vòl chatè sa yo, se tout yon pwoblèm li ye nan moman n ap pale la, paske gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, èske vòl chatè yo ap retounen oubyen èske sa fini? Donk, nan videyo sa a, nou pote plis detay pou ou. E seleksyon ayisyèn nan ke nou konnen pa rapò avèk sitiyasyon ke li te twouve l nan dènye match ke l te jwe avèk seleksyon kostarikèn nan. Donk, daprè anpil moun, anpil pale anpil, se ta fè kwè ke se abit ki pèdi Ayiti, paske l te bay 3 minit anplis pa rapò avèk tan ke adisyonèl yo ki te deja fini. Donk, sa k pase, èske Ayiti tou deja elimine daprè enfòmasyon ke Ayiti gen posiblite pou l al jwe baraj avèk peyi vwazen an, e nan mwa fevriye an la, 17 fevriye k ap vini an, Ayiti ap gen posiblite pou l al jwe baraj avèk vwazen, peyi vwazen ki se Repiblik Dominikèn, e se apati de la Ayiti kapab toujou jwenn chans li, e selon fason, selon jan skò sa a fini, Ayiti kapab jwenn chans li pou l kapab kalifye e pou l al jwe Gold Cup sa k ap òganize nan peyi Tonton Sam nan. Donk, pou nou tounen avèk dosye pwogram Joe Biden nan, pwogram Powell lan ki mete anpil pale anpil e pou nou kapab bay plis detay sou kesyon vwayaj Nikaragwa yo, kòman sa ye, èske vòl chatè yo definitivman kanpe oubyen èske y ap retounen, e m panse ke se son de pwen ki enpòtan nan videyo sa a, e reste jiska la fen, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. San n pa pèdi twòp tan, nou retounen apre poz lan e nou swete nou byenveni yon lòt fwa ankò nan videyo an e kote ke nou pral pataje enfòmasyon ke ou dwe genyen e pa bliye ou sou chanèl tout imigran yo, chanèl Jean Phébé an. E n ap di mèsi enfiniman avèk tout moun ki kontribye nan travay sa pou travay la li kapab ale e pli lwen. M panse ke mwen menm sèlman pa kapab rann travay sa li e yon travay ki pozitif, yon travay ki fè e ki ale avèk anpil siksè. M panse kontribisyon nou tout se vrèman enpòtan. E n ap remèsye chak moun ki toujou kite yon like anba videyo nou yo, toujou e pataje, kòmante, bay opinyon pa yo, ki ankouraje travay la atravè yon kòmantè, e ki toujou kite yon like pou fasilite rezo a li pwopoze plis moun videyo sa yo. Donk nou remèsye yo enfiniman. Nou konnen an reyalite nou pa kapab pou kont nou e se men nan men travay la kapab ale pli lwen. An nou agrandi fanmi sa pandan ke n ap pataje videyo nou yo. E ou menm ki apèn tonbe sou chanèl la tou ki pako abòne, ki peze bouton abòne a, nou swete w byenveni paske e prezans ou li vrèman enpòtan e pou ke fanmi sa l kapab grandi. Ou menm k ap pataje, ou gen plas ou ki te deja fè pati fanmi lan, sa fè yon bon bout tan e nou swete ke ou toujou rete fidèl avèk chanèl Jean Phébé a pou e travay sa l kapab e gen plis jarèt pou l ale vè lavan. Chanèl tout imigran yo, chanèl Jean Phébé a, chanèl. Nou retounen touswit avèk enfòmasyon yo. M panse ke se yon pwen ki enpòtan pale de pwogram Joe Biden nan paske e gras avèk pwogram sa a anpil ayisyen te jwenn chans rantre nan peyi e Etazini, gen anpil tou ki kalifye pou rantre ki pako rantre. Donk nou konnen Ayiti e se peyi ki bay plis moun nan pwogram sa a ki jwenn chans rantre nan peyi Etazini. Pa bliye pwogram nan li vrèman limite, se pou yon dire de 2 zan. Donk ou sipoze aranje tout sa ou dwe aranje e sipoze pran sa ki plis enpòtan yo paske ou pa janm konnen pi devan kòman sa ka ye paske gen anpil eta ki leve e kont pwogram sa a, anviwon 21 eta nan peyi Tonton Sam lan leve kont pwogram Joe Biden nan. Poutan gen yon lòt kategori moun k ap pale de byen pwogram nan e yo fè konnen ke pwogram sa li vrèman ede imigrasyon nan peyi Tonton Sam nan paske li diminye kantite imigran ki konn ap rantre nenpòt kòman sou tèritwa ameriken an ki konn pafwa vrèman bay pwoblèm pa fason ke imigran sa yo konn rantre. Donk pwogram nan li diminye efektif lan definitivman. Se sa k fè yo aplodi desizyon sa a, gen anpil moun ki aplodi l, men poutan repibliken yo pa janm sispann kritike zak sa a, daprè yo menm se yon zak malonèt ke l ye, kote ke Prezidan Joe Biden vini avèk yon pwogram k ap ranpli peyi yo, e konsa anpil imigran yo pa ka kontwole efektif imigran sa yo ki ap rive rantre, e se si imigran yo pa rantre nenpòt kòman, yo rantre avèk yon estati legal kote ke yo kapab entegre yo nan sosyete a, yo kapab entegre yo nan tout aktivite prèske nan peyi Tonton Sam nan. Donk sitiyasyon an li konplike, anpil kritik, anpil moun, anpil pale anpil, e sa ki parèt plis dwòl lan, se paske repibliken yo ap kritike desizyon an, pwogram Powell sa a, li poutan li pa pou sèlman 4 peyi ki twouve yo nan Amerik lan, e ki enkli ladan Ayiti. Donk, li pou pwogram Powell lan, li pou tout moun k ap soti nan peyi rèn yo tou. imigran k ap soti nan peyi Ikrèn yo, repibliken yo pa kritike sa. Li pa pale kont imigran sa yo, men li pale plis kont imigran k ap soti nan Venezuela, nan Nikaragwa, ann Ayiti, etc. Se de imigran sa yo ke repibliken yo pale kont yo, men menm pwogram sa a ki se pwogram parole lan, li pou imigran etranje k ap soti nan peyi Ikrèn yo. Èske se paske peyi Ikrèn ap fè fas avèk gwo difikilte, ap fè fas avèk kesyon gè sa a, nou konnen kòman Larisi ap mache sou Ikrèn, donk èske se rezon sa a ki fè repibliken yo pa kritike desizyon an ki an favè imigran ki soti nan peyi Ikrèn yo? Donk jiska prezan nou pa konnen, men anpil pale anpil, anpil, anpil voye monte pa rapò avèk imigran k ap rantre nan peyi Etazini. Kisa k pral tonbe? Èske sa pral fè ke pwogram nan li kanpe? Pa gen moun ki konnen, paske pwogram nan li kapab kanpe, li kapab kanpe a nenpòt ki moman, paske se vrèman, se vrèman enpòtan pou w konnen sa. Sitou nou konnen moun ki rantre yo, se pou yon peryòd de 2 zan, e apre 2 zan sa, ou pa janm konnen kisa ki ka rive. Se sa k fè li ta enpòtan pou make pi bon pren yo, ou menm ki deja rantre nan peyi Tonton Sam nan, pa mwayen pwogram Biden nan. Donk, fòk ou ta fè sa ki plis enpòtan yo, e fòk ou konn jwe pou byen jwe pa rapò avèk kout delè ki devan w, paske ou pa janm konnen, e se vre li kapab kontinye, pwogram nan kapab kontinye konsa tou, yo kapab di w, e donk, tan ou te dwe fè a, ou gentan fin fè l, fòk ou retounen lakay ou. Paske se avèk kondisyon ke yo te fasilite w rantre pou vin travay nan peyi Etazini. Donk sa li vrèman enpòtan e fòk ou toujou mete sa nan tèt ou, se pa kesyon ou rantre nan peyi Etazini e bon, kote m te reve rantre pou m al viv lan e m rantre, pa gen tounen ankò. Donk ou pa janm konnen kisa k ka rive e apre eleksyon e apre 2 zan yo te deja anonse yo ke w ap vin fè a. Donk ou pa janm konn kisa k ka rive. Se make tout pwen ki esansyèl yo. Eseye fè sa ki plis enpòtan yo. Eseye ale nan lekòl pwofesyonèl, pa egzanp, e pran yon metye, pran yon metye ki dire 3, 4, 5 mwa. Donk sa a, l ap ede w travay epi travay tou. Donk, fè ekonomi jis paske ou pa janm konnen. Se pa paske ou konnen a 100 pou 100 ou ap retounen, men ou pa janm konnen paske pwogram nan li te pou yon delè de 2 zan. E otomatikman ou fin pase 2 zan, sa ka rive, e si se repibliken yo ki pran pouvwa a, epi ou kapab deyò. Sa ka rive, yo mete w deyò paske pwogram nan se te pou 2 zan. Donk, pou kesyon vwayaj Nikaragwa yo, moun k ap poze kesyon chak jou, èske vòl yo p ap tounen? Paske dapre anpil moun, vòl Nikaragwa sa yo te gou anpil. Wi, li te gou, li te bon anpil, paske depi w bay lajan an, epi pa gen retounen, pa gen retounen, e tout vòl ki fèt yo, tout nèt e reyisi prèske. Donk, pa gen retounen, depi w rive Nikaragwa, e ou pa gen twòp efò w ap fè, e kontrèman pa rapò, kontrèman avèk moun ki soti e nan peyi tankou Brezil, Chili ki pran wout lan e ki pase forè Daryen an e ki konnen tout kalite de tribilasyon pou yo rive la, ki fè fas avèk tout kalite pwoblèm, donk pou yo rive nan peyi Tonton Sam nan. Men ou menm ou nèke peye epi avyon depoze w Nikaragwa epi ou pase de Nikaragwa rantre nan peyi Honduras, Honduras, Guatemala epi ou ateri Meksik. Donk se konsa moun ki soti an Ayiti yo, ki pase pa Nikaragwa yo, te rive nan peyi Meksik. Donk se sa k fè tout moun ta swete wè yon vòl chatè konsa, yon vòl ki fasilite yo kontinye vwayaje, kontinye ale e nan peyi Nikaragwa nan lide pou yo rive jwenn peyi Meksik pou yo kapab travèse, rantre nan peyi Tonton Sam nan, paske rèv anpil Ayisyen se wè yo ap viv nan peyi Tonton Sam nan. Donk, vòl yo, yo pa gen moun ki konnen kilè sa kapab tounen menm jan an. Se pa yon bagay ki fasil paske vòl chatè sa yo gen anpil pale anpil, gen anpil moun ki kanpe, otorite amerikèn yo, etc. Pa gen moun ki konnen e si sa kapab tounen menm jan an. Nou pa di li enposib, men se pa yon bagay ki fasil. Se sa k fè n ap jwenn anpil moun nan rantre nan tou, yo pa pale de vòl sa, yo pa pale de vwayaj sa ankò, malgre ke Nikaragwa ouvè pòt li byen laj, l ap tann Ayisyen avèk sèlman paspò pou rantre nan peyi l lan. Donk sa li parèt difisil paske vòl chatè yo pa fasil ankò pou yo tounen menm jan l te ye a. Donk ou menm ki gen lajan nan men nan men moun, m panse ke fòk ou reflechi, fòk ou kontinye pale avèk ajans yo paske pa tout ajans k ap gen lajan nan men l pou l remèt ou l. Donk fòk ou kontinye pale seryezman avèk moun ki gen lajan nan men yo pou w kapab wè kòman yo kapab antann avèk ou. Paske vòl chatè yo se pa yon bagay k ap fasil. Men kisa moun yo fè? Gen anpil moun jounen jodi an k ap pwomote viza tranzit Panama paske pa bliye pou vwayaje pa Sendomeng fòk ou gen viza tranzit Panama. E donk sa a li parèt yon pwoblèm. Li parèt yon pwoblèm paske Panama mete viza tranzit e viza tranzit pa fasil e gen anpil moun la ki kòmanse pale de viza tranzit lan paske raketè yo fòk yo fè lajan e ajans de vwayaj yo e k ap vann biyè oubyen k ap ede moun pati yo, lajan yo konn sòti la. Donk se pa paske yo pa bay sèvis lan tou, paske gen anpil nan yo, yo bay sèvis lan byen epi yo fè lajan tou. E depi ou reyisi ou menm, kanmenm yon jou w a tire kòb ou an. Donk se konsa bagay yo ye. E anpil moun ap pwomote viza tranzit lan. Kòm nou konnen viza tranzit lan li pa fasil, e pou otan ou kapab jwenn moun ki di w li ka fè w jwenn li, men se lè w fin bay lajan an kèlkefwa ou konn wè sa moun nan t ap di w lan se pa t verite, se pawòl anpil, yo pa kapab ba w sèvis lan. W ap jwenn anpil moun k ap pale la aktyèlman, e sèl mwayen pou yon moun vwayaje, sèl mwayen pou yon moun vwayaje, fòk ou gen yon viza tranzit Panama pou kapab ale Nicaragua aktyèlman, paske donk nou kapab ede w fè w jwenn li, se sa w ap jwenn gen moun k ap di la, paske pa gen lòt fason yo kapab pale avèk ou ankò pa rapò avèk vòl chatè sa yo ki kanpe an. Donk ou menm ki gen lajan, ou menm ki gen lajan nan men raketè yo, ou menm ki genyen pou ki gen nan entansyon ou, ou anvi bay yon raketè lajan, fòk ou reflechi, reflechi ankò, paske vòl chatè yo, nou pa di li enposib pou l retounen, donk fòk ou konnen, e se pa yon bagay ki kapab tounen menm jan l te la, fason e moun t ap ateri nan peyi Nikaragwa pa bann e pa pakèt lan, e bagay yo kapab pa menm jan. Menm pou vwayaj ki te gen pou fèt pou Brezil lan, e nan jou k ap vini yo, paske e nan kòmansman semèn nan, nan kòmansman mwa sa la, donk pa gen moun ki konnen, n ap swiv, n ap gade kòman sa ka ye, n ap e toujou kenbe w enfòme. Se te yon plezi, se te Jean Phébé ki te avèk ou e nou te kontan anpil anpil pou nou te pataje enfòmasyon sa yo avèk ou. Kenbe la, pa moli, n ap wè w pou yon lòt videyo.